Prezidan dominiken an Luis Abinader fenk siyen yon nouvo dekrè ki bay lòd ak Polis Nasyonal Dominiken an pou kreye yon inite espesyalize nan prevansyon ak pouswiv tout imigran etranje ki okipe oubyen anvayi ilegalman kèlkeswa pwopriyete prive oubyen Leta. Y ap non sèlman depòte etranje sila yo, men tou, moun sa yo p ap ka antre nan peyi a ankò. Se ap fini pou yo. Nan atik 2 dekrè 668-2 a, se minis enteryè ak polis la epi direktè jeneral lapolis nasyonal la ki responsab pou pwosede nan kad yon pwosedi legal e ki konfòm ak lalwa a pouswiv epi trennen douvan lajistis kèlkeswa etranje ki ta poze yon aksyon konsa. Toujou nan kad dekrè 668 22 a, talè m te di tirè 2, se 668 22 sila a, egzekitif la bay direktè jeneral imigrasyon an enstriksyon, an ka ou gen bon jan prèv ki montre klè kou dlo kòk, sitwayen etranje yo komèt enfraksyon ki endike nan atik 2 nan dekrè sa a, ki se envazyon ak okipasyon teritwa piblik ou prive ki pou Leta, l ap pase alaksyon ki se depòtasyon an. Non sèlman imigrasyon ap depòte moun sila a, men li p ap janm ka rantre legalman an Repiblik Dominikèn ankò pou kèlkeswa tip viza li ta vle genyen, ni rezidans tou. Ajoute sou sa, toujou nan kad nouvo dispozisyon sila ki pran, lè otorite migrasyon yo fin depòte moun sa yo jwenn ki okipe oubyen ki anvayi pwopriyete prive ou piblik Leta dominiken ilegalman, imigrasyon ap voye done yo bay ministè zafè etranjè ki responsab konsila dominiken ki nan peyi moun ki komèt enfraksyon an. Epi lè sa a, anbasad la pral kreye yon fichye patikilyèman pou sa, kote y ap klase moun sa a nan lis nwa. Èske n tande byen, mezanmi? Ban m repran pati sa a pou nou.